Richie kòm gwo mayestwo, pou ane a ta fini la, pou Klass pa sòti yon albòm. Nou pap pran l nan men Klass. Nou pa, nou, m twò renmen Klass pou m pran l nan men Klass. E fanatik Klass yo, mande, fòk djaz la ban nou bagay pou n fè djòlè, mezanmi. Hein? M di, nou pa gen anyen nan men nou pou n fè djòlè? E sesi depi 2019? Come on. Pa vin fè moun Okap, vwala, pa vin fè moun Okap wont la, monchè. Ah, non. Non? No, we need something from Klass. Maybe they're teasing people, maybe se estrateji yo, they're teasing people, e avèk 3 mizik sa yo, epi jisteman lè Nu Look lage, ya lage. Mwen m ta vrèman renmen ke yo lage nan menm mwa. Oye, tchebay la t ap cho! Oye, tchebay la t ap cho. So, yeah, it's important. Hein? Konprann? M se ban m, ban m, ban m, ban m mizik, ban m mizik, ban m mizik, ou konprann? Ou pa oblije, ou pa oblije ban m anpil, men, brother, dènye albòm ou gen 6 mizik orijinal. Kòmsi yo pa reyalize sa. Donk, non. Sa vle di, bon, si m ap ale pwofondeman nan Klass, pa vre? Si ou di ke depi 2016, ou soti 11 mizik, ok? Donk, de 2016 a 2023, ki fè 7 an, E 9 mizik ou bay moun yo. Ann di 10. So an 7 an, apre soti dènye albòm yo, Klass ban nou 10 mizik. They're performing every weekend, no time. I do understand that, which is great. But that's what you need to understand. E m espere ke se pa sa k rive pou yo. Lè w ap jwe chak weekend, you're playing for your niche, right? So how do you attract new fans? Hein? Kòman w atire yon nouvo odyans? How do you expose your music to a new audience if your music is like oldies now? Like se mizik pou yo jwe nan TBT. And that's the thing too, your best hits are oldies. Se pa tankou kòmsi your most recent songs are hit songs. I don't get that. Even if you like, ou gon bèl katalòg. And same for Arly too. De ki dènye fwa Nu Look lage yon bagay? Te m al nan Nu Look. Menm bagay la, 2019. Arly soti yon albòm 2019. Omwen Arly te met 14 mizik sou pa l la li menm. And I'm not talking about hit songs. I'm talking about like mizik pou moun ka konsome, pou enjoy, pou jwe. Kòmsi m just di, oh, m ap jwe Nu Look. Arly soti 14 mizik an 2019. Even if Cauchemar se literalman biggest hit Arly sou dènye albòm sa. But 2019 kanmenm. Kounye a, Arly ta soti la, 2019, epi l pral lage 3 mizik. Yo te mèt tou fèmen deba koze e nèg sa yo se 2 gwo mayestwo a, tou mete yo ansanm epi fè youn ede lòt fè mizik. E tout tan yo pa fè mizik ansanm, deba a pap janm rekòmanse. Because, come on. Come on. And we talking about like the top bands in the business. Pandan ke tout ti jèn ap pope mizik. This is a good question, Westwood. At this stage, do you think they're capable of doing it by themselves or they need help writing? No, there's no doubt about Richie as a songwriter and producer. No doubt about it. Se menm Richie sa ki rete epi ki fè yon album avèk Gracia e son kokennchenn album, wi. Se menm Richie sa ki pwodui album Do It Right pou Zenglen, man. Se menm Richie sa, jisteman, ki fè 3 dènye album Klass yo. Even if, of course, they have some other people ki travay avèk yo, but he's the man behind all this. So, si sa m ap eseye di w, for me, si se, if they're playing it safe, nan sans ke, oh, m pa gen anpil mizik deyò a, oubyen m pa gen anpil mizik ke m kwè ladan yo ki fini pou m pouse, son siy de feblès, because yo ta sipoze pare, yo ta sipoze genyen tout bagay nan men yo. Ou konprann? So, Richie, Arly, jan w di an, Jazz, they are geniuses. So, pa gen dout sou kapasite nèg yo. Ou konprann? It's just ke petèt ke estrateji mache a. Epi, anplis de sa, se ke when you're, lè w nan band, lè w se atis, ou ka anpil mizik. Se pa ke m di nèg yo pa gen mizik, non. M di ke nèg yo pa soti mizik. Because there's no doubt ke nèg yo gen des dizaines, des douzaines de mizik ki poko fini, sa k fini, ke yo poko soti, whatever, sa ke yo chaje mizik. Ou pa ka di m ke Richie ap jwe chak weekend epi l pa konpoze anyen. Ou pa ka di m ke Richie pa pran plim pou l ekri de pawòl. Ou pa ka di m ke Richie pa fredone de twa mizik sou telefòn li, oubyen ekri de twa ti nòt, oubyen gen des idées de mizik ki kòmanse monte nan tèt li. Non, m t ap doute sa anpil. Of course they have songs. But se sa yo soti yo ki jisteman montre on niveau de paresse extrême. Valab pou Nu Look tou. Depi 2019, Nu Look fon album. Nou an 2023 la, kounye a. Espesyalman, tande wi, espesyalman, nou literalman fè 2 zan Covid. E te gon peryòd kote ke biznis mizik la te literalman kanpe. Sa vle di nèg yo pa t ap jwe chak weekend. Sa vle di they have, for me, they had enough time to produce new songs. The more you write, the better you become at it. Thank you, Richardson. So it's important to have that conversation because, antouka, I'm waiting for Nu Look. And by the way, m kwè ke Nu Look ap fè gran retou li apre ke Maestro Larivière, ou konnen, te gen pèt papa li. So, yeah.